Sa k ap fèt timoun, sa k ap fèt? Bonswa tout moun. Oh waw, si nou ka remake ke kè m vrèman, vrèman kontan aswè a. Nou wè sa deja koz pa t ap gen moun ki pa t ap kontan. Waw. Oh mon Dieu, oh mon Dieu. Èske se ou k fè sa? Antouka, m ap tann. M pa ka konprann kijan chanèl mwen arive monetize avèk 560 abòne. Oh my God. Chanèl mwen arive monetize avèk 560 abòne, guys. M pa konprann. Mwen tèlman sezi, mwen tèlman sezi lè mwen jwenn mesaj lan. M poze tèt mwen kesyon, m mande èske se yon bagay tout bon, m pa konprann. M tcheke, m retcheke, m tcheke, m retcheke. M pa ka konprann sa k ap fèt la. Oh wow. Chanèl mwen monetize timoun jan m di nou an. YouTube voye notifikasyon an ban mwen. M ap poste mesaj lan sou ekran. Epi n ap wè. Paske m pa konprann. Se pandan mwen rete epi mwen wè YouTube voye notifikasyon ban mwen, di m congratulations, mwen arive atenn sa. Oh wow! M tèlman kontan. M tèlman kontan timoun, m santi se pi bèl kado ke YouTube te ka ban mwen nan moman sa la. Wow, m santi m travay twòp. Plede pèdi nwit pou mwen fè videyo tankou sa m ap fè la. Oh wow! M vrèman, vrèman kontan, m tèlman kontan chanèl mwen monetize avèk 560 abòne, guys. M kontan anpil, ok? Toujou kontinye abòne avèk chanèl la, paske m tèlman pè, paske m pa vle pou se kèk bagay YouTube bezwen fè chanèl mwen pou yannik monetize m konsa, m pa konprann. M ap toujou kontinye travay, jis pou m pa pèdi sa, ok? Ou menm, toujou kontinye gade videyo yo, pou ka ede m, ede m pou m pa pèdi, san peche YouTube a fè sa pou ou tou. Oh wow, oh my God. Mwen vrèman kontan timoun. M kontan anpil, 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 anpil. Paske m pa t ka tann kilè pou m ta monetize sa. Men, m pa t panse si m t ap monetize vit konsa. M pa t panse sa menm, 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 menm. Oh wow, m kontan, si w kontan, di m ou kontan. Ooh, it's a prank, manti timoun, se yon prank, ok? Ou menm ki gade videyo sa de kòmansman a la fen, ou konnen kisa w pral ekri anba videyo a pou mwen? Epi malè avè w si w di se yon prank, ok? Bondye fè tou, depi w di se yon prank, m pral bloke kòmantè a. Tout moun nèt ki ekri se yon prank, ki fè konnen se yon prank li ye, m ap bloke kòmantè a. Pou m ka wè kiyès ki gade videyo m yo de kòmansman a la fen. M pral kenbe tout moun ki pa gade, m pral kenbe tout moun ki p ap gad videyo m yo. Ou konnen kisa w pral di nan kòmantè a? Men sa w pral di. W ap di konsa, oh, m byen kontan. Kòman sa fè fèt? W ap di, oh, travay pou pa pèdi yo. But, devan chak grenn kòmantè sa yo, men kisa w pral gen pou mete. W ap mete ti a komèsyal la. At. Ti a sa w ap mete. M ap poste l la, ok? W ap poste l. Chak grenn kòmantè ou gen pou fè, w ap mete sa devan l. Oubyen tou, si w pa mete l devan l, ou ka mete yon lòt bagay devan l. Depi m wè w mete yon lòt bagay devan kòmantè, m ap di, ah, moun sa gade videyo a de kòmansman a la fen, ok? M pa vle kontinye videyo a konsa pou yo pa konnen se yon prank li ye. Pou moun k ap al avanse videyo pou al gade jis nan fen an. M pral kenbe tout nèt! Depi yon moun ou fè yon kòmantè, li pa gen sa devan l, konnen ou pa gade videyo a vre, ok? Depi l pa genyen devan l, ou pa gade videyo a. M pral kenbe tout moun ki p ap gad videyo m yo. Ok, so, si w kontan sa, fè m konn sa. Oh, wow! Konbyen moun k ap tann pou chanèl yo monetize menm jan avè m? Ok, bay videyo sa yon like pou mwen. E m ap vini nan semèn nan, m ap poste. Mezanmi, m tèlman santi m wont. Anfen, m ap vini, m ap poste nan semèn nan. Bagay yo twòp nan men m, se sa k fè mwen pa poste ankenn videyo. Men, m ap vini nan semèn nan. Nou ka remake sa la, ti je m byen lous la avèk yon dòmi. Men, m pa te ka pa t ba nou news lan, timoun. Ok? Se la m ap fèmen videyo a. Ban mwen thumbs up epi pa bliye sa m di pou nou fè nan seksyon kòmantè yo. Ok? Se zanmi pa w Sayoud. Oh, bye. Bye tout moun. Bye. N ap kwaze nan semèn nan. Kòm mwen di nou deja, Love you. Love you guys.